Nou salye tout moun an jeneral e nou kontan dèske ou vini sou chanèl prefere w la. Nou di w byenvini sou chanèl Ti Koze sou Lasante elatriye. Se toujou yon plezi pou nou pase moman sa ansanm avèk ou e nou byen kontan dèske ou la avèk nou. Jodi a, nou pral fè yon ti koze sitou sou zafè kredi, paske li esansyèl pou genyen bon kredi nan peyi isit. So, avan nou antre nan koze a, n ap mande w 3 bagay. N ap mande w pou subscribe pou nou, pou ba nou yon dwèt gwo pous, epi pou pataje videyo a avèk fanmi, zanmi, tout moun ou konnen, yon fason pou yo menm tou yo kapab jwenn benefis ke videyo sa a gen ladan l. So, jodi a, n ap pale sou zafè kredi. I mean, kredi, tout moun konnen kredi se yon bagay ki esansyèl li ye isit, menm jan avèk manje, menm jan avèk dlo, paske m ka di w, si w bezwen yon machin, ou bezwen yon kay, ou bezwen achte yon bagay ki vann 5, 10 mil dola ke ou pa genyen 5, 10 mil dola cash pou al peye, se kredi ou ta renmen achte l, ou p ap ka fè l si ke ou pa genyen bon kredi. So, se sa k fè mwen panse li esansyèl pou nou travay sou zafè kredi a yon fason pou nou kapab an mezi pou nou fè jan de bagay sa yo. So, an nou dive in. Kèk bagay ou ka fè pou enpwouve kredi ou. Pa egzanp, premye bagay se pou fè si ke ou pa janm manke yon peyman. E peyman li afekte kredi ou anpil, anpil. Pa egzanp, ou wè si ou manke yon peyman la, kredi ou pral desann 35%. 35% nan score a. Ou konnen ou gen 100%, 35% l ap desann si ou miss yon peyman. So, m pa bezwen di w kòman sa esansyèl, li enpòtan pou kredi ou ka an bòn sante. So, kounye a nou konnen ke gen anpil, anpil, anpil pwoblèm nan lari a. Tout kalite pwoblèm. So, gen moun, bagay yo, tèt yo cho, strès nan kò yo, yo pa sonje pou yo voye peyman yo ale. So, se sa k fè nou ankouraje w, ankouraje w anpil. Paske kounye a, akoz de jan teknoloji avanse, ou pa oblije chak mwa pou voye yon chèk ale. Ou ka fè sa byen, byen fasil nan bank ke ou sèvi a. Ou ka set up tout afè w la, ou set up peyman w pou ale, ou konn ki lè w ap touche, ou konnen ou touche chak semèn, chak 2 semèn, oubyen chak mwa. So, ou ka fè aranjman ki nesesè pou set up peyman tout bagay ou la, epi pou ka fè bagay sa yo ale pou yo pa an reta nan men w. Paske depi ou miss youn, se li vin kreye yon pwoblèm pou ou. So, afè fè aranjman pou kredi, pou peye bill ou nan bank la, gen moun ki di w yo pa renmen pou yo set up yon seri de bagay otomatik. Men si ou konnen dat w ap touche, ou konn ki valè. Pa egzanp, ou konnen bill machin ou se 200 dola li ye, 200 dola p ap chanje. 200 dola l ap rete 200 dola chak mwa. So, ou ka set up li kote ke ou konnen le 12, alò, pou set up li, fòk ou se yon moun ki tou chita pou fè bidjè ou, ou konprann? Kounye a, lè w fin set up li, ou konnen le 12, 200 dola prale, e ou konnen w ap touche le 10, so ou konnen ou pa gen pwoblèm paske lè sa, 200 dola l ap soti sou account la, e ou deja konnen sa, so pa gen rezon pou ta fè odela de sa, pou ta depanse plis kòb ke ou ta dwe depanse, oubyen tou pou kòb la pa ta la paske ou deja konnen. So, se yon kesyon de disiplin, se yon kesyon de pran kontwòl lavi w. Pran kontwòl lavi w li ka fèt nan tout sans. Sa a se youn ladan yo. So, depi w set up li konsa, m garanti w, ou p ap janm, janm manke yon peyman ankò nan vi w. Lòt bagay nou ka fè pou ede nou enpwouve credit score nou, pou fè l vin mye ke jan l ye a, nou ka tcheke a tou lè twa kredi biwo yo. Chak mwa, kredi biwo yo, se dwa yo, se devwa yo pou yo ba ou yon rapò pou mwa, pou di, montre w èske ou gon bagay, ou te manke yon peyman, èske ou te achte yon bagay nouvo, oubyen èske gon moun ki te itilize nimewo sosyal ou, k achte yon bagay sou non w, e ke ou pa t menm okouran de sa. So, se sa k fè li esansyèl pou konnen ki sa ki nan kredi w. Ou konprann sa m di w? So, lè ou pran rapò sa chak mwa, ou tcheke l, se vre rapò a long, men se pou ou l ye. Fò w konnen tout sa w ap fè pou tèt ou, se yon bagay ki esansyèl li ye, se yon bagay ki enpòtan pou w fè l pou tèt ou, paske se ou menm ki gen dwa fè yon seri de bagay pou tèt ou, m pa ka fè l pou ou, paske fò m ta gen sosyal ou, ou pa ta ka lage sosyal ou nan men m oubyen nan men okenn lòt moun konsa konsa, paske w konnen enpòtans sosyal ou. So, li esansyèl pou fè si ke w gen rapò sa. Chak mwa ou pran ti tan, ou pase sou li, epi ou gade, paske y ap ba ou l gratis, se pa yon bagay w ap bezwen peye pou li. Ou pran ti tan, pase sou li, gade èske l gen erè ladan l, èske gon moun, pafwa gen moun ki gen sosyal moun nan men yo, y ap itilize l, y achte kat, y achte yon seri de bagay sou li, tandiske moun nan pa janm konnen ke gen jan de bagay sa yo sou li, epi le moman moun nan, moun ki fè sa, vòlè a pa kontinye peye jan de bagay sa yo, kounye a, ou menm li vin nan kredi w, li vin parèt, li vin yon pwoblèm. So se sa k fè li bon pou pwoaktif, pou kenbe yon je sou kredi w, e rapò a sitou chak mwa, yon fason pou w ka konnen kisa k ap pase. E twa biwo kredi ki genyen yo pou mande rapò a, se Equifax, TransUnion epi Experian. Experian. So, nou konnen lè yo ba nou rapò sa yo, so w ap gade ladan, w ap chèche èske gen erè ladan. Si gen erè ladan, gen fason pou ale nan website moun sa yo pou ka diskite sa avè yo, gen dispute form nan website yo pou kapab plen. Lè w fin plen yo, w ap voye l ale, y ap, tout enfòmasyon, se step by step l ap di w kisa pou fè. Lè w fin fè sa, yo menm y ap tounen vin fè w konnen rezilta envestigasyon yo fè a, paske yo menm tou yo pral fè yon envestigasyon sou sa, pou yo konnen sa k pase nan sans sa. So, se sa k fè m di w li enpòtan pou kenbe je w ouvè sou jan de bagay sa yo. Si pa egzanp ou ta gen yon mwa ki rive, 2 mwa ki rive, ou wè, pa egzanp ou ta vin pèdi travay, oubyen yon moun nan kay la ta vin malad, oubyen yon moun ta pèdi travay nan kay la. So, li esansyèl pou fè tout dilijans ou ka fè yon fason pou rele kote ou dwe rele, kit se mortgage, kit se kèlkeswa kote a, fè yo konnen nou gon pwoblèm nan kay la, nou gen difikilte pou nou peye, nou bezwen 2 mwa, nou bezwen 3 mwa, nou bezwen yon mwa, kèlkeswa sa l ye a. Kèlkeswa sa y ap ba ou a, li ap esansyèl, l ap enpòtan pou ou. So, m ankouraje w pou wè si yo ap ba ou l. Paske kounye a la, akoz de dènye stimulus yo te bay la, anpil konpayi yo bay moun 2, 3 mwa pou yo pa peye yon seri de bagay. Sa se youn nan pwovizyon ki te fèt pou yo. So, li enpòtan pou pran avantaj de jan de bagay sa yo. Lòt bagay ou ka fè pou ede credit score w pou l pa rive kote l pa dwe rive, se eseye wè si w te ka kenbe yon limit. Ou konprann? Pa egzanp, si yo ba w 300 dola, eseye wè si w te ka pa depanse plis pase 200, plis pase 100 dola nan 300 dola yo ba ou a. Si w kite 200 dola ladan l, li t ap reyèlman bon. Toutotan w ka itilize mwens nan lajan yo ba ou a, li pi bon pou ou, sitou pou score kredi ou. Yo sigjere ke itilize 20 a 25% se maksimòm yon moun ta dwe itilize nan lè l ap itilize kredi kat li. So, sonje, kredi kat afekte score. So, sitou lè ou manke yon peyman, so sa vle di fè si ke ou itilize minimòm ki posib, epi nan lòt sans, kredi kat la pa sipoze se li menm ki kat ATM. Ou sipoze ap viv selon sa Bondye ba ou. So, mwen menm avèk ou, an nou fè plis efò pou nou itilize debit card nou, paske si nou pa ka itilize debit card nou, sa vle di nou pa gen kòb la pou nou fè tranzaksyon ke nou ta pral fè a. So, li pa esansyèl, li pa enpòtan pou nou al fè l sou yon credit card, eksepte si se timoun yo ki pa gen manje nan kay la, sa se yon lòt bagay, nou konnen ke nou pa gen chwa ke fòk nou mete manje sou tab la pou timoun yo, so nou ka fè sakrifis sa. Ou konprann? So, youn nan bagay ki ede moun anpil, se lè li pran cash, li jwe sou sikoloji moun, lè ou gen cash nan men ou, avèk lè se credit card w ap itilize. Paske depi se credit card la ou pase, se kòmsi se yon kat ou pase, anyen pa pase nan tèt ou, sa pa di ou anyen, ou konprann? Men lè se cash w ap itilize, li jwe yon wòl ki ekstraòdinè nan lespri mwen e lòm an jeneral. Paske ou vin santi kounye a si ou te gen 100 dola, ou achte yon bagay pou 20 dola, oh, m sèlman rete 80 dola. Ou konprann sa m di ou? So, chak fwa ou pral depanse ladan, ou pral retire ladan, kòmsi li afekte w sikolojikman plis pase si ou te fè l a yon credit card. So, sonje sa, lè w ap depanse, lè w ap itilize credit card. Lòt bagay ou ka fè tou, si pa egzanp, kat la, li se sèlman 300 dola yo ba ou, ou vin santi ke ou bezwen yon ti bagay an plis, ou pa gen pwoblèm, sèlman rele biwo a, rele konpayi an, fè yo konnen ke ou ta renmen yo monte kredi limit ke yo ba ou a, li mete yon ti bagay sou li. So, si yo ka fè l, y ap di w wi, si yo pa ka fè l, y ap di w non. Men, si w ap depanse 200 dola nan 300 dola, li t ap bon pou fè sa, pou mande yon ti increase, yo mande yon ti montan sou sa w genyen an. Epi kounye a, petèt yo te ka ba w 500 dola, kounye a lè w depanse 200 dola, ou toujou genyen yon bon chunk ki rete, so li pa menm, ou konprann? So nou ka eseye fè sa pou wè èske se yon bagay y ap fè pou ou ou pa. Gen konpayi k ap di w wi, konsa tou, gen ki ka di w sa se limit ou. Sa pa vle di ke si yo di w non jodi a, 3 mwa, 6 mwa de sela, sa pa ka chanje. Sa ka toujou chanje. So, keep that in mind. Epi lòt bagay se, lè w gen credit card, depi w deja genyen l, li esansyèl pou w pa, menm lè w pa itilize l, men ou pa fèmen l. Paske lè w fèmen l, e li vin afekte kredi w tou. Paske lè w gen kredi ouvè, e sa vle di, m gen credit card ki ouvè, m pa oblije itilize l, men li la, ou konprann, li in good standing. Depi l in good standing, ou pa gen pwoblèm. So, sonje, sonje, sonje pou nou fè si ke nou achte oubyen itilize mwens ke de 20 a 25%. So, anba 30%, se sa ki esansyèl, se sa ki enpòtan pou nou itilize mwens ke 30% nan credit card yo, yon fason pou nou pa genyen pwoblèm. So, gen moun tou ki pa gen mwayen, li pa gen credit card la, li pa gen mwayen pou l jwenn youn. So, kisa yon moun konsa ka fè? Yon moun konsa ka fè de twa bagay. Avan n antre nan sa moun sa ka fè, tanpri, fè si ke ou menm, tout zanmi w, tout fanmi w, subscribe sou chanèl la. Epi pataje l, epi ba nou yon dwèt gwo pous. Yon sèl dwèt gwo pous. Mèsi anpil. So, yeah, so si moun nan pa gen mwayen ditou ke li ka genyen yon liy de kredi, yon kat kredi, yon bagay konsa, ou gen dwa gen yon sè, ou gen dwa gen manman, ou gen dwa gen mari, oubyen kèlkeswa moun nan ki gen yon kat de kredi a, li ka ajoute w sou li pou vin yon moun ki otorize pou itilize kat la. Li pa oblije ba ou kat la pou itilize l non, men li sèlman bezwen ajoute non w sou kat la. Pa egzanp, mwen gen pitit mwen yo, tout timoun mwen yo, non yo sou credit card. Yo pa genyen credit card nan men yo, yo pa menm konn ki koulè credit card yo ye. men tout genyen sou kredi kat, genyen kredi kat sou non yo, paske li ede e kredi yo monte. So, akoz de sa, yo pa ka pran kredi a pou kont yo, men mwen menm, m ka fè l pou yo. So, kit yo piti, tankou m gen dènye pitit mwen ki pa nan laj pou l ta gen yon kredi kat, men non l sou kredi kat la, mete non l sou li, epi depi kredi kat la, li peye a lè, kounye a moun sa li menm, li benefisye de kredi kat sa, epi kredi l ap ogmante. Se kòmsi e bati w ap bati yon kredi pou li, k ap fèt pou li sou non l, san ke li menm li pa gen anyen pou l fè avèk sa. So, m panse sa se yon bagay ki enpòtan e kèlkeswa e depi w gen non timoun nan oubyen non moun nan, oubyen zanmi w, si se yon moun ou byen avè l, ou konnen w gon moun ou byen avè l, m gen medam yo m byen avè yo, yo gen bon kredi, m ka di, hey, entèl, rann mwen sèvis, m ta renmen kredi m chanje, èske w ka mete non m sou youn nan kredi kat ou yo? M pa bezwen kat la, men sèlman mete non m sou li yon fason pou w kapab ede m a kredi e kredi score m pou l ka monte. Lòt bagay pou nou sonje fè, si w ap aplike pou yon kredi kat nan nenpòt konpayi, se pa menm moman pou aplike nan plizyè konpayi, paske kounye a, paske depi w fin aplike nan youn, lòt la monte, lòt la monte, lòt la monte, epi kounye a tout vin sispèk like, what's going on? Ou konprann? Li vin, kounye a li pral afekte w gran, li pral afekte w twòp, so fè si ke w pa fè sa. Si w ap aplike pou yon kredi kat kounye a, w aplike pou yon grenn kredi kat, epi ki valè kredi kat pou ta bezwen tou anyway. So, se jan de bagay sa yo m te bezwen fon ti pale sou nou avè yo, paske m ta renmen ke nou, you know, gen fason ke nou ka ede tèt nou pou nou ka gen kredi tou. Epi gen kote tou, dènye bagay, gen kote tou ki bay sa k rele kredi loan builder. So, yo ba w yon loan de kredi sèlman pou kapab ede w pou kapab bati kredi w. So, sa se yon bagay ki enpòtan anpil, ki ka ede nenpòt moun. So, m ankouraje w pou ta pran yon bagay konsa, paske sa ka ede w. So, se te ti koze sa a nou te genyen pou n fè avèk ou, sitou sou zafè kredi, e nou swete ke w te jwenn li yon enfòmasyon ladan ki te ede w, e ou pataje l avèk zanmi, fanmi. So, nou konnen apre chak videyo m toujou pale de sa k ap pase kounye a la. Sa k ap pase kounye a la, sa ki nouvo kounye a nan zafè COVID-19. Sa ki nouvo kounye a, se ke yo vini semèn sa avèk yon bagay, e CDC di ou pa oblije pase 15 minit tout antye bò kote yon moun pou di, oh, se sa k fè m ekspoze pandan 15 minit la. Men si w fè 5 minit kounye a, ou fè 3 minit pita, ou fè 2 minit pita, so yo di, then, yon akimilasyon de 15 minit sa, li vin mete w a risk pou devlope maladi a, so li esansyèl pou kapab al teste. So, m swete nou kontinye pran tout prekosyon ki nesesè yo, yon fason pou nou kapab rete an bòn sante. Ou konnen jan m renmen nou, m apresye nou, e mwen di w yon gwo gwo mèsi dèske w te avèk nou, ou te asiste, gade tout videyo a, mèsi anpil. M swete ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye kouvri w. Se te zanmi w Meprina ki t avèk ou, e n ap wè semèn pwochèn. Bon wikenn tout moun e bòn semèn.